Oh! Vwazen! Kèk gwo son bagay. E pa tèt li gwo? Sa l genyen? Pa gen anyen non cheri. Ou pa bezwen pè. Talè. Fò ta di mwen tèt li pi gwo pase pye w wi. Non. Depi m met yon ti krach ladan, l ap antre dousman. E vre. Li gwo anpil wi vwazen. Poze, l ap antre cheri. Cheri, Cheri? Hi baby! Oh cheri! Ou t ap tann wi? M t ap tann ou cheri. Ayi, ayi. Ah, ou konnen cheri. Ban m di w yon bagay cheri, ou konnen fòk mwen al, ban m di w. Cheri, ou konnen m pa ka fè sa pou sa, fò m al benyen cheri. Non baby, fò m al benyen avan cheri, ok? Ban m di w. E w ap depale? M ap chèche Derach, m pa ka wè Derach. Apèn m wè l pase antre. Derach? Pa vre. Ou pa wè l? An mòd, Derach? Li la. Vwazen. Ki bò? Derach? Derach, kot Derach? Vwa. M ap chèche w, m ap chèche w men m pa janm ka. Sa k pase menm? M pa janm ka jwenn ou. M ap chèche w, m gen bagay, m gen djòb pou ou wi nèg. Wi, e vre, l te vin kote w plizyè fwa la cheri, l pa t jwenn ou. Wi. Pou m te di l ou pa la, ou te soti. Wi. Ok, ok. Yon zanmi ou vwa? E la m wè l wi. Alò, wè. Kijan w rele ankò? Kijan w rele ankò? Kati li rele, Kati. Men reponn non, l ap pale avè w, reponn. Kati. M pa gen anyen non, ou wè m ap kriye. Sòsyè, m bezwen w wi. Kòm ou te vin la, ou te vin la pa wè l. Bon, ou te bezwen l, ou pa tou pale avè l. Non, men m bezwen l. Men sa l gen pou l di l e bay gason a gason, li pa byen pale de pale sa devan m. Li fè plizyè vwayaj la dèyè w wi cheri, li pa jwenn ou. M pa chita, m pa chita. Ou fè anpil vwayaj vre. Ebyen ok vwa, pa gen pwoblèm. Anpil vwayaj. Non, Kati. Ebyen sa w gen la ou menm, e isi a ou, m pa konprann ou. E vwa, tcheke m pita tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm vwazen. Vwazen m bezwen w tande. Dakò vwazen. Sa w fè mari m ou bezwen l nan? Bèl fi alèz. Fò veye wi a mari w la. Vwazen, ou pa ka fè. Ou pa pale avè l jan w ap pale a. Ou konn. Fanm sa tèlman, e, ou fè wa vwazin nan tande, kounya talè wa di m se fanm ou tou. Non, talè e fanm ou tou, an chak fwa ban m pase. Ou nan kont avè l, jan. M pa nan kont avè l, men kòman w fè la nan figi m nan pou yon fanm ap di li bezwen l. Men cheri, li ka se kèk ti diskisyon ou menm avè l, bon men la. Ki diskisyon sa, ou wè m, ou wè sa se moun ki konn nan pwoblèm a moun. Men momo ap ba l bann dan di la. Momo ap joure l la menm. Wè m pa sou fè anyen ankò non, mèt tou ale m pa sou fè anyen ankò. Ah cheri, pa fache baby, monchè. M pa sou fè anyen ankò, pa mwen non, pa mwen. Vin ale m al di w yon bagay. Oh oh, vwazin m pa konprann. Aranje kò w jèn fanm, oh oh. E kouman w ap rale rad mwen nan eta konsa, e nonm ou m ye? M pa ta di w sa non, e pa dat m ap mande w yon vye kraze epi madanm ou ap bay vwazen kraze. Kisa w di la? Madanm mwen ap bay. Mesye! Oh! Ou kòmanse chòf vre wi. Vwazin, vwazin pa an so, vwazin, vwazin pa an so. Ou bon, kòm ou sot di sa dat w ap mande m kraze. E fasil m pa fasil ki fè m pa kouche avè w. Kounya se yon tripotay ou anvi ban m. Gade, gade. Ban mwen byen, ban mwen. M poko fè cheve m. E kòb m poko gen. Kòman m fè chòv la? Tèlman vwazen ba w kou. Kòman vwazen ban m? Pa an so, Kati, pa an so. Pa an so. Paske w di w bezwen drive m nan m pa dakò a kounya w ap fon jan w fè tripotay sou mwen. E zafè vwazen ap drive madanm ou an? Vwazen ap drive madanm mwen? Kouman sa? Ou pa tande sa m di w la non. Kot vwazen an, kot vwazen, kot vwazen an azade l li jwenn madanm mwen l ap drive l la? Talè a lè m te vin lakay ou a, m t ap vin kote w pou m te di w sa. Avan yè m te wè l, epi menm moman ankò m wè l ap soti anndan. Lè m redi l. Anndan ki kote? Anndan kay mwen an? Anndan kote w la wi l te ye, m pa konn kote l te sere l, men anndan lakay ou. Ou te wè lè m ap antre a? M di w m wè lè vwazen an ap antre w di sa. Ebyen lè l t ap antre a se ou avè l wi ki te yo aèt nou te rele m devan pòt la. Se pa kenbe m kenbe l m redi l m pot ba ou epi fanm ou an menm ap pran pòz li. Tande ou fèk kare ap chòv. Gade yon pwoblèm mesye gade depi moun yo pa vle wè moun nan relasyon yo fè tout fason pou yo gate. Kati ou pap 6 nan 12 la tande. Hein ou menm wap 8 nan 12 la. Ou bezwen drive m pa dakò kounye wap fon jan pou mwen tripotay pou fèm kite a malerèz la malerèz la konn konbyen tan m gen avèl 5 ans 5 ans. Nan 5 ans sa li fè 4 ans. 4 ans avèm? A vwazen. Hey, Kati ap menase. Sa vle di lè w gen 1 an avèm. Kati ap menase relasyon m. Kounya si w te ansanm avèm. M pa tap fè w sa, m pa tap janm plimen avèk vwazen. Hein. Bagay mwen avè w la ap fini trè mal. Enben m ap fè w kenbe l. Men fò m siveye, paske m pale nèg sa twòp. M di l li tou chòv, e pa fòt li, e pa dat m renmen ansanm avè l. Fò m siveye vwazen wi. pa konn valè bagay la non. M bezwen pou met lakay la epi bagay la menm ap gaspiye. Gade yon bèl ti douch. Gade yon bèl ti twalèt, eh. Yon ti moso ladann ki gen pwoblèm. M ap pran yon ti moso mèk, m ap met ladann yon ti mòtye. Epi m bouche l byen bouche. M al ansanm avè l. Ban m pote l. Gad mizè w. W ap chèche bagay pou madanm ou epi gade. Ou wè m renmen bèlte pou li. Moso douch lakay la fin kraze, m ap pran sa pou m al mete lakay la. Pou ka mete pou vwazen ka. Kèt, ou kòmanse fè m gen pwoblèm. Kòman pou vwazen ka se isi? Enben, pa nan pil, pa nan pil ansanm avè w, vin al moutre w vwazen. Kòman pou al moutre m vwazen an? M pa t konn vwazen deja? A madanm ou a manman rat la, manman chyèn nan. Kati, m ka demoute djòl ou wi. Kouman w fè gen kè pou w ap vin di madanm mwen? Akrenò w la ka fè tenten sou ou. Ou. Sa vle di ou gen yon prèv? Bon, si m pa t gen, m pa t ap vin. Ann ale, ann ale. M al montre w. Ou. M al montre w manman bouzon nan. Oh, Derach. E kote m vin la wi, m vin dèyè ti tèt kòb la. Oh, bon w wè m sou zen. Kòman w sou zen? Sa gade m ou sou zen. Lè m fin jere zen an, m a ba w lajan nan. Ki zen, ki zen piti? M pral kenbe madanm mwen. Se sa tripotay la di. Tripotay? Madanm ale boulgès, ale, ale, ale. Kounye a menm menm ou pa gen travay pou fè? Ale! Ou menm si w te gen travay ou pa t ap vin anmède moun. Antre, antre. Al fè w kenbe manman pèlen an. Anpe la. Oh yeah! Wi cheri, men vwazen. Se pa t manti w t ap fè? M t ap fin chòv la. Cheri, ou t ap byen pase? Non cheri, vwazen an vin kote w cheri. Chemiz sot sou li, yo konsa. Bon m di w, sa w wè a e pa sa. Li gen yon lòt bagay dèyè. Sa w wè a e pa sa. A vle di ou potko fin etire rad la. Vwazen, vwazen. M wè. Sa w ap pase men w nan je mari m konsa? Ey, je chèch. Pale pi bon sou li. Ah mari w? Apati de jodi a, kay sa se pou li l ap ye. Kòman pou li a? Men, men sandal, men sandal, sandal, men, men. Gad yon pwoblèm. Pou valè tan ou fè w ap fè bagay sa sou mwen epi kounye a pou w ap pran sandal pou leve w ale. Non cheri, se kote w li vini, li pa jwenn epi m t ap dòmi, li vin leve m. Retounen fè yon ti fè sa m t ap fè ankò pou m ka gade yon ti fim. E dòmi m t ap dòmi, li vin leve m, li vin mande pou ou. Sandal pa nan pye l. M ap fout nou chak la. Tann mwen. Bon. Non, vwazen, vwazen poko. Manchèt la. Vwazen, vwazen. Pran manchèt la deyò pou mwen. Non, non, vwazen, non. Non, cheri, ou pa bezwen pran manchèt, cheri. Non, bon, vwazen, m gen sèlman 200 dola pou m peye kay. E m ap ba w li pou ou ka bliye. Ah, sa e. Pou ka bliye si m te vin la. Pou nou ka. Pou m ka bliye. Pou nou ka kontinye amitye a. Ok. La, e pa anyen m t ap fè non, vwazen. Lajan fè bonè. Sa vle di se kòb sa w ta pral peye la. Non, sa se pou fè bonè. Ebyen, ok. Kòm yo di lajan pa fè bonè. Ok, ban m pase. Ebyen, kounye a la, ou konn sa k pase? Vwazen ankò. M gen kòb pou m ka bwè lèt lè m fin batay avè w. Non, cheri. Non, vwazen. Vwazen. Ou pa bezwen nan batay. Ka bon pwoblèm. Vwazen. Men, ou mèt ale pou twòp pwoblèm. Ke mwen ba l kòb la, cheri. Pran kou la. Pran kou la. Kounye a nou pral pran an gason a gason. Ou menm, ou mèt ale. Ou mèt mache. Bon m peye w, vwazen. Woy! Mare nou. Wè vagabon.